tankou Carel se yon gwo egri. Carel pa t janm, non, kite m pale frè m. Carel pa t janm pwomote album Fantom nan. Menm. Way poutèt li sou YouTube la kounye a w ap vin montre l sou YouTube. So, e pou montre ke staff mwen mal òganize pandan e Toon Kò ki mete l deyò. Carel twò sòt. E Carel fèk gen bif a Fantom kounye a. Ou sou kont. M vin pou kont. Mwen aktyèlman Carel gen bif a Fantom, klè. Because la, ou wè lè m di l, ou wè m pa t janm di l an live, la, ou wè m rele misye yè, misye mete m live pandan m rele l la, la misye gen pwoblèm avè m, ou konn poukisa l gen pwoblèm avè m? Ou pa t janm fè pwomosyon pou yon bagay, pa vin ouvè bèk ou vin pale avè l. Se Gazzman ki t ap sòti album li te konsa, li t ap di mesye nou mechan, ti salòp misye, misye masisi twòp fò l kite ponyèt kase, pran bwa nan tou bounda. Ou wè la m deraye, non, mesye poze, kite m pale. Pase wè la kounye a m ap pale, kite m pale. Ou wè Fredly, kite m pale. Carel, m deklare w nan bif avè m dezòmè. M di non se Paul talè. M wè byen m di, e pa pase n konn bay Carel kòb pou n pè pale avèk misye non, mwen m pap pale avè l. Non, Fantom, Fantom. Non mesye pa fè m sa non mesye, pa fè m sa, pa fè m, mesye pa fè m sa. Ou wè se pou sa, bon, Kalbavensky mèt drop mwen. Because ou wè sa misye fè yè a, misye pa t konn pwomote album Fantom. Ou wè kounye a on bagay sou YouTube, kounye a, depi Carel online mesye pa fè sa, depi live, gon valè moun k ap gade l. Lè w ap montre ke album nan sou YouTube, se ankouraje w ap ankouraje lòt moun pou yo pa achte album nan online, pou yo vòlè l sou YouTube. Ok. E sa m ap di mwen menm, jodi an. Mesye, pa fè m sa. Bon, ok, mwen menm m fin pale, kounye a nou mèt kontinye fèmen show a. Depi yè m te dwe konsa wi. Bavensi kalme, but jodi a m tou pral lanse mesaj la, Carel nan bif a Fantom dezòmè. Ok, nou. E tout tapajè yo, m tou di l, m di l tou Will. M gon de men, m gon de, talè, talè Maïda, Maïda, m gon de men yo pral di Fantom te sou. Ou wè lè m sou, m pa gen pawòl klè. Lè m sou, m pa sonje sa m fè. M pa vle yon nèg konprann ke se sou, sou Fantom sou l vin di w 10. Non, e pa sa l ye. Pase moun ki sou a papa, li p ap di w li jodi a demen pou l leve, lè l konnen l di w yon bagay mal pou l mande w padon non. Mwen menm lè m fè yon kaka, Eskize langaj mwen because e konsa l dwe ye kounye a. Pase m fache anpil, m pa t janm met fache a deyò a nan kòmansman an. Men kounye a la m fache anpil, m ap tou montre nou m fache a pou m ka retire hèn m gen anndan m nan, tout ray m gen anndan m nan, m mete l deyò pou m bliye tout bagay. Men gen yon nèg m p ap bliye l because misye pa t janm poste yon flyer album mwen yon jou. E tout moun, tout piblik rap kreyòl la wè l. Misye se yon nèg ki anfas rap kreyòl. M sonje pi gwo bagay misye fè lè l t ap prezante festival rap kreyòl, sèl festival ki fèt ki pa janm fèt. Lè baz Zoublòd ap goumen avèk baz PIC, misye ret nan mikwo, li di, e sa fè m te di sponsor pa envesti nan bagay sa, e pa se goumen yo goumen sèlman. Ou fanatik konpa w jere l. Gazzman t ap fè sa, ou ta pral di, oh mezanmi nou mechan, nou sou, nou mechan, ayisyen bèt ki bagay. Ou vin kanpe anfas Reginald Georges nèg ap reklame dwa l. Li ka reklame dwa l. Ou pa ka ap reklame dwa pa w tankou masisi epi ou pa respekte dwa moun menn. Antouka, ann avanse e Fantom, e paske fòk nou rive pratikman nan. Yes, so, n ap. N ap pral pran, n ap pran, n ap pran yon ti break rapidman pou n ka. N ap tounen. Mwen m pa nan break la non, mwen m fini la. Paske sa m te anvi di ki te anndan m. Ou wè sa m di la talè, talè, talè. Ou wè sa m di la, li pa angaje BMG non. Li pa angaje nèg sa yo. But ou wè l te anndan m depi yè. Non, mwen konsyan. M delibere, m fini. Non, men Carel nan bif a Fantom aktyèlman wi. Serye, bon bif wi. Bon bif li ye. N ap pran break la, n ap pran break la epi n ap retounen. N ap tounen titalè.